Selon Nasyonzini yo, sèlman nan Pòtoprens gen prèske 95 gwoup gang ak zam ki kontwole yon tyè nan kapital la e ki angaje plis nan batay ak zam pou kontwole teritwa a. Yon sitiyasyon ki afekte lavi prèske 1,5 milyon moun. 17 mil moun kite kay yo pou sove lavi yo, 3 zòn ki pi touche yo se Matisan, Fontamara ke yo estime ki gen prèske 6 mil moun ki deplase, Taba, Isa yo estime 3800 deplase ak Ba Dèlma estime 7000 moun deplase san konte sa ki refijye lòt kote osinon kay paran oubyen yon pwòch. Pami deplase sa yo, gen anviwon 1500 moun Matisan, Fontamara ki refijye nan sant espòtif Kafou ak soutyen UNICEF e ladan yo gen prèske 600 timoun. UNICEF bay yon montan 200 mil dola ameriken pou reponn ak bezwen entèvansyon imanitè moun sa yo, montan sa ki sòti sou resous òdinè ak lajan tèm imanitè mondyal yo pou fè aktivite ak achte founiti pou èd imanitè ijan. Refij Sant Espòtif Kafou a lye ak yon rezo dlo piblik ki pa potab, alòske kantite twalèt mobil ke yo deja enstale yo pa ase e ke vidanj yo difisil akoz kontrent aksè. Nan Sant Espòtif Kafou a, UNICEF apiye lameri ak pwoteksyon sivil ak distribisyon 212 matla ak bach anplis kèk kit ijyèn, 450 matla ak 500 kouvèti siplemantè ke UNICEF bay. Otorite lokal yo gen entansyon akonpanye deplase entèn yo nan retou yo lè sa posib oubyen enstale pou yon ti tan kay yon pwòch ke yo konnen nan zòn nan. Pou sa fèt, otorite yo vize bay chak moun yon montan 5000 goud ki reprezante anviwon 50 dola ameriken, yon fason pou soutni relojman yo, tandiske majistra a fè yon diskou nan manm ekip imanitè peyi a vizite lye sa a. UNCT ak HCT pou kounye a ap diskite sou posiblite pou soutni demand sa a atravè ajans Nasyonzini yo ak kèk donatè. Aksè pou wout Pòtoprens ale Matisan, Fontamara ak Kafou enposib pou kounye a, sa ki rann repons èd imanitè yo pi difisil. Nan zòn Matisan, gen kèk machin ki konn riske pase, gen kèk transpòtè ki konn reyisi ak eskòt polisyè. Solisyon ki pi itilize pou kounye a se elikoptè Sèvis Imanitè Nasyonzini yo ki ka transpòte pèsonèl ak founiti ak yon kapasite limite. Gen etid k ap fèt sou aksè transpò maritim lan. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.